Guys, ann al gad ti video sa avèm. Se pa toutan non, lè w mouri pitit ou ap alèz. Se pa nan men tout moun ou kite pitit ou non, lap byen. Ok vin gad ti video sa, kote manman misye mouri, misye rele Joshua. Manman l mouri, men li kite l kay matant li. Men se ti kouzen l yo kap fè l pase mizè konsa wi. Misye grangou, manman fè jan l konnen menm nan lanmò a, li pote manje ba misye. Ti kouzen yo wè misye a manje a, yo kòmanse ba l presyon pou l pa manje manje a. Men tou sa manman an la l ap obsève. Pa bliye nou te di w deja manman an mouri. Dèfwa se pa tout moun ki mouri non k bliye fanmi l, ki bliye pitit li. Dèfwa moun nan la, li gendwa pa ka touche w, li gendwa, men l wè, l ap pwoteje w. Se nan kontèks sa a, timoun yo pa vle l manje manje a, yo pa vle l manje manje a, y ap ba misye presyon, y ap pale avè l fò. Bout pou bout yo ba misye defi piga l manje manje a. Ke pou yo santi yo pi alèz, yo konfòtab, yo mete misye ajenou. Yo mete l ajenou epi yo menm yo pral soti. Yo di ou pa gen dwa manje manje a. Ou pa gen dwa sa, ou pa gen dwa manje manje a. Yo mete l ajenou. Yo di m ba w defi. Nou pral soti la, si w manje manje a, li p ap bon pou ou. Joshua, se nou k di w sa, nou pale w. N ap soti la, oke, nou kite manje a la, mete w ajenou pou w veye l. Men tou sa, manman ap gade l. Manman ap gade pitit la k ap pase mizè, k ap kriye. Twòp mizè, mezanmi, twòp mizè. Ann sispann fè timoun yo pase mizè lè manman yo mouri. Ke si w ap tann nimewo 2 a, di nou sa nan yon kòmantè. Guys, n ap mande w abòne avèk paj la pou plis videyo. Sonje pataje videyo sa lè w jwenn li. Si w ap tann nimewo 2 a, fè nou konn sa nan yon kòmantè, ok, paske li pi bèl toujou.